Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke tout moun trè, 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 trè anfòm gras avèk pwisans kreyatè mond lan. Mwen retounen pou yon lòt videyo e m ap di bonswa avèk tout, tout abone nou yo, spesyalman tout nouvo abone nou yo. Mwen kontan genyen w sou chanèl la, sa fè m plezi pou m genyen w sou chanèl YouTube Tulututu an. Vwa sa w ap tande la se Suzana Baptiste. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl lan ki poko abone, si se pou premye fwa w ap gade videyo nou, tanpri gade anba w ap wè yon kote ki ekri an wouj s'abonner, w ap klike sou li pou w abone, epi w ap wè yon ti klòch, w ap klike sou ti klòch lan, e la w ap ka resevwa tout nouvo videyo nou yo, e n ap kontan genyen ou nan fanmi an. E m pa ka pase m de videyo sa tou pou m pa di mèsi avèk tout moun ki toujou ban mwen yon ti tan, ki toujou prete m atansyon yo pou yo gade e tande videyo nou yo. Sa fè nou plezi anpil, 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 e se sa ki motive nou mete bokou plis de videyo sou chanèl la pou nou kapab sèvi ou. Jodi a, mes amours, nou vin pale ou de yon plant. Plant sa a se lalwa. Non franse li se aloe vera. Mwen gen 2 ou 3 videyo mwen fè sou li deja sou chanèl la. Men mwen retounen vin fè yon ti pale de li paske de nos jours gen anpil, anpil moun ki itilize lalwa. Anpil, anpil moun itilize lalwa paske yo di ke li kapab pwoteje yo kont maladi an ki ap fè raj la. Donk, pa bliye pran anpil prekosyon pou maladi an, pa bliye swiv tout konsèy dijyèn yo, lave men w. Si ou pa gen ijans, pa soti. Si w ap soti, mete mask, mete linèt ou, epi evite kote ki gen anpil moun. Jodi a nan videyo sa, nou pral fè yon ti pale de lalwa. Kòm mwen te di l deja, nou konnen lalwa se yon plant ki trè, trè, trè bon. Lemond antye konnen pwopriyete lalwa e lemond antye konnen ke plant sa se la reine des plantes. Lalwa, la reine des plantes. Donk, lalwa, ki kote li soti egzakteman? Lalwa soti an Afrik. Nou konnen Afrik genyen anpil, anpil plant. Dayè, yo gen yon medsin tradisyonèl, kòman m ta di sa, ki trè efikas e yo kwè nan fèy yo, yo kwè nan plant, yo kwè nan rasin, yo kwè nan ekòs. Donk, lalwa li menm li soti an Afrik avèk kèk kote nan Oseyan Endyen an. Se yon plant yo te konn itilize depi nan tan lontan. Donk, kont anpil pwoblèm, yo te konn itilize l depi nan tan lontan kont kèk pwoblèm, tankou pwoblèm konstipasyon, tankou pou brile, moun ki brile, yo te konn itilize l pou li. Selon kèk istoryen, se Espanyòl yo ki te debake avèk lalwa ann Amerik. Donk, si n ap fè listwa, nou konnen te gen anpil Espanyòl sou tan lakoloni ki te sou tè, ki te okipe tè Amerik yo. Donk, se te Espanyòl yo ki te debake avèk lalwa ann Amerik, e kèk syèk apre, Etazini li menm te kòmanse vin itilize lalwa pou kèk pwoblèm tankou boule, tankou pwoblèm po, epi se konsa mond lan ap kòmanse dekouvri plant sa a avèk byenfè li. E nou konnen, tout moun konnen lalwa, pa gen moun ki pa konnen lalwa. Lalwa li grandi kote ki genyen tè, li renmen grandi kote ki gen frechè, kote ki pa gen twòp solèy. Li bezwen solèy, men si l pran twòp solèy, li ap mouri. Mwen menm mwen genyen yon pye lalwa, kote ke m plante l la, li pran anpil solèy, donk li mouri. Donk fòk nou evite mete l kote ki gen anpil solèy, paske chak moun ta sipoze gen yon pye lalwa lakay li. Lalwa trè, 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 trè bon pou cheve. Jèl ki anndan l lan, li trè, trè bon pou cheve. Medam, cheve natirèl yo, lalwa trè bon pou cheve, paske jèl ki ladan l lan, li idrate cheve w, e non sèlman li idrate cheve a, li gen anpil, anpil vitamin ki trè bon pou cheve a. Li ede cheve a pouse an sante e li ede cheve a. kòmsi rete fèm, li idrate cheve a. Ou menm ki gen yon cheve ki sèk, ou ka toujou fè yon mask avèk lalo a oubyen ou ka itilize jèl la pou ou trense cheve w, paske lalo a li trè trè bon. Donk lalo a genyen ladan ni 2 pati. Li gen yon pati ki jòn ki rele latèks epi li genyen jèl. Latèks la se ti pati ki trè trè amè ladann lan, paske mwen menm se eksperyans sa m fè. Lè ou pran yon mòso lalo a ou koupe l, ou lave l, epi lè ou mete l nan bouch ou, li pa gen gou amè. Sa ki amè ladann se latèks la, ti pati ki jòn nan. Wouw! Amè on ne peut plus. Donk, yo fè konfiti avèk jèl lalo a, chè lalo a, yo fè konfiti avè l. Donk, sa vle di, jèl la, li pa amè, se latèks la ki fè l amè. Epi, yo itilize lalo a tou nan kosmetik. Se pa pou san rezon, medam, ke nou wè gen anpil pwodui ki fèt avèk lalo a, se paske li trè bon. Lalo a gen ladan ni anpil vitamin, lalo a trè bon, li gen anpil pwopriyete ki trè bon pou sante w. Li genyen ladan li zenk, li genyen sodyòm, li genyen potasyòm, li gen fosfò, li gen manezyòm, li genyen kuiv, lalo a genyen ladan l fè, nou konnen jan fè bon pou kò a, ni zenk tou. Epi li genyen manganèz, li gen metyonin, li gen izoleusin, li gen idroksiprolin, fenilanin, li gen ladan ni lizin e li gen anpil lòt pwopriyete ki trè bon. Donk, lalo a gen anpil pwopriyete, tou kòm li gen anpil vitamin tou. Li gen vitamin A, li gen vitamin B1, li gen vitamin B2, li gen vitamin B3, B6, B9, B12. Donk, se pa pou san rezon ke yo trè itilize li nan kosmetik, ni pou sante tou. Nou wè genyen ji lalo a, genyen konfiti lalo a, genyen savon lalo a. Donk, lalo a trè, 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 trè bon pou cheve nou, medam, e pou po nou. Lalo a trè trè bon pou po, pwoblèm po tankou bouton, moun ki genyen bouton nan vizaj, ou kapab itilize lalo a sou vizaj ou. Li bon pou egzema, li bon pou po zoryasis, si ou boule, ou kapab pase jèl lalo a sou boule an, si ou gen klou, si ou gen yon blesi, ou apèn blese, ou kapab pran jèl lalo a, ou lave blese an, ou netwaye l avèk jèl lalo a, ou pase jèl lalo a sou li, l ap ede l sikatrize byen rapid. E lalo a tou li bon pou demanjezon. Lalo a gen ladan l yon sibstans ki rele kolajèn. Kolajèn ki nan lalo a, se li menm ki rann po a byen idrate, se li menm ki adousi po a epi ki seche plè yo lè w itilize l sou plè. Donk kolajèn nan li jwe yon wòl ki trè trè enpòtan nan lalo a. Se li menm tou lè w pase l sou boule yo ki ede yo geri byen rapid. Li trè bon pou po. Lalo a bon anpil pou po. Sitou pou vizaj jan m te di nou an. Donk, ou ka pase lalo a sou vizaj ou leswa, lè ou pral dòmi, ou lave vizaj ou epi ou pase lalo a. Lalo a, m te fè yon videyo pou m pale de sa deja. Lalo a, li se yon anti-âge, sa vle di li retade selil ki ap vyeyi nan kò w, li fè w vyeyi mwen vit. E lalo a tou, li se yon demakiyan. Pou moun ki renmen makiye yo, si w pa gen yon demakiyan, ou kapab itilize lalo a kòm demakiyan, paske lalo a li trè trè bon. Donk, li pa rekòmande pou pran solèy lè w fin pase l. Se sa k fè mwen di nou, nou kapab itilize lalo a lè nou pral dòmi pou nou pase l sou vizaj nou. Yo bwè lalo a tou pou desann sik, kolestewòl nan san an, li bon pou konstipasyon. Epi, jan m te di nou an, donk, lalo a trè bon pou sante w e Akoz de latèks ki nan lalwa, se pa tout moun ki ka pran lalwa a, ki ka bwè li. Paske latèks lan li fò. Donk, moun ki pa ka pran lalwa, se moun ki ansent, sitou fanm ansent, timoun pa ka bwè l, e moun ki gen pwoblèm estoma, moun ki gen pwoblèm kè, moun ki gen pwoblèm ren. Moun sa yo pa ka pran lalwa. Donk, mes amours, mwen te kontan pataje avèk nou tout ti enfòmasyon sa yo sou lalwa. Lalwa trè, trè, trè bon. Nou kapab itilize li. Ou menm, si se pou premye fwa w tonbe sou videyo nou, pa bliye abone. Ou menm, lè w fin gade videyo a, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou nou anba videyo a. Mwen te kontan pataje avèk nou videyo a. Babay!.